Sa mwen menm nou baz, m poko renmen a fanm nan monchè. E lè m fin renmen a fanm nan, lè m fin renmen a fanm nan, lè fanm nan fin fanm pa m. M se nèg fanm nan. Kounye a la, m ka annik pale m sa se frè m, sa se kouzen m, sa se matant mwen. Ou pa konn sa m di w la non? M ap gentan fè yon konesans, sa rele konesans familyal. Ou pa konprann non? E sa m di w mesye. Wè dyalòg w ap ban m la. Kite m ale monchè. Ok baz. Yo pa deside m al avè w menm. Ah kite m ale non mesye. Lase nèg la ale non men. Kite misye ale men. Sa k tonbe mesye m ap di nou mesye. Ok. E pa bon di. M ap vini. Nan tèt mwen tèlman ap fè m mal la, m pa wè lòt anyen ki kouche m ta fè. Misye fè la wi man. E boulanje a la. Mademoiselle, bonsoir. Salut. Eskize mwen, kòman ou ye? Mwen anfòm, wi. M pa konn si m deranje w sou wout ou cheri. E se yon moun ke m gen randevou avè l. Li rele Lovedy. Alò, li t ap pale avèk mwen, li te di m ke m ap vini lè sa la, men m pa tèlman fin konprann nan espas kote li ye a, ou konnen m gen plizyè kay. M pa konn si w rekonèt li. Ok, wi. Dakò, mèsi. Wi, mwen menm. Alò, se kay la sa? Wi, se la. Se sa. Men ou gen yon pi gwo wi. Rantre non. Dakò. Oh, kote w te ye la? Ou te gentan nan lari? Deyò la, m te rankontre a jenòm nan la. Bonswa. Bonswa, Wando. Kòman w ye? M anfòm, wi. Mwen nan lari a lontan. Sa vle di ke m pa te ka konprann kay la. Epi, mwen mande anpil eskiz tou. Paske m te an reta, m te tande apre lè m t ap rive. Dakò? Se mesye yo, mesye frè m yo ki kenbe m, yo di fòk mwen vin ansanm avèk yo, m di sa pa nòmal, m oblije. E poukisa w pa t vin avè yo? Non, m pa, mwen pa t ap bon pou mwen. Ou gen pou wè se pi bo gason yo ye pase w ki fè w pa vin. Non, ou konnen, si yo pi bo gason, konnen yo pran kout manman yo. Dakò? Antouka, chita non, Wando, w ap chita? Dakò. Pran chèz la w chita. Sista. Ebyen, ok. Sa se sè w? Sè m. Dakò. E, tande non. Mwen mande w anpil eskiz. Rezon? Mwen redi w sa ankò. Paske m te sipoze gentan rive la. Mesye sa yo tèlman dezòd cheri, anfen. M panse ke w te gentan di m sa deja wi. Poukisa malonèt sa? Non, pa malonèt. Ok, tande non. Ou konnen ke mwen panse avèk ou anpil. Ok, Lovedy. E kidonk, mwen rive lakay lan. Ou wè, mwen te rive, m fè yon ti kouche, m di fò m ekri w. Mwen ekri w epi n ap pale. E konsa m di fò mwen oblije kite lakay la, m kite ti mesye yo. M p ap tèlman rete non. Mwen pral ale. Gen kèk bagay ke m bezwen al regle, m ap oblije ale pou m kapab al regle. Ebyen ok, pa gen pwoblèm Wando. Dakò. E kisa w ap fè ankò? Èske demen si Dye vle w ka al vin kote m? Ki kote? Dan la matine, ou pa konn e dèyè a? Ki bò? On kote, gen yon radyo anfas la. Anfas radyo a? Ya. Ah bon. Pa gen pwoblèm. Gen yon tèren foutbòl tou. Pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Depi w rive la, ou ka jis mande. Si w pa ka, ou ka rele m tou, oubyen ou ka jis mande pou kay la. Non, m gentan wè ki kote w ap di an, bò tèren foutbòl la. Ap gen yon kay jòn tou. Depi w rive la, ou mèt annik frape pòt la, epi n ap soti. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, Wando. Dakò? Dakò, pote w byen. Dakò, mèsi. Ok. Sista annik pran mwen mennen la san zavwa ke m pa ba l pèmisyon. Yo pral di m m al kote l, m pral wè sa l pral di m. Cheri, ou kouche? M kouche, m fon ti ale la. Wi, m ap sòti wi. Wando te di m al kote l. Ebyen, ok cheri, pa rete non. Non, m p ap rete cheri. Bon, sa m ap ret fè. Ok bebe. Dakò, m ap vini tande cheri, pote w byen. Ok. Oh Jezi, kote l sòti la m pa kwè l ap vini non. Antouka, lè l vini. Tèt mwen tèlman fè m mal la. Mesye? Ou te la? Ah, m te anndan la menm. Ou t ap dòmi? Kote w chita la? Pase, pase isi tèt la. Tèt mwen t ap fè m mal. tout nan lari. An? Ok, m panse nan lari ou te ye. Fò nou fè spaghetti lè w pa manje, freo. Oh, mesye, konsa n ap manje yon manje, mesye, nou sal tab la konsa? Bon, gade ou konn salòp sa yo, e konsa, ou pa te wè bagay sa, ou pa te wè, ou te wè bagay sa, ou te Ou te k ap manje l tonbe tou, men. Sèlman freo, nou kite, ou pa retire l. Kite salòp pou salòp, kite w. Aprè, pa tout bagay pou w ap di. Nou te ka ap manje l tonbe tou. Men frè m, retire bagay la, retire bagay la men. Pa gen pwoblèm non frè, kite l la. A pase mesye, koman li pa m nan? Pita wa reprann. Enben freo. Retire. An nou se salòp sa yo nou kite. Li bon, pa pou mete. Kiyès? Love G. Love G, kiyès ou bezwen? Wendo. Ey, ey, Mato. Eskize, talè, m ap pase. M ap poze kesyon de Love G. Love G. Bon afè, frè. Oh, oh, a menm manje a misye kouvri tou. Bonjou. Bonjou. Bonjou, kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? Ah, ou vin trè bonè wi, cheri. Wi, ou konnen, ou te ban m randevou. Chita non, chita non. Ah wi. Vin chita isi pito. Wi, sista, chita la. Oh, sista, chita pou nou, frè. Ok.